Mesye, nou wè kote koripsyon an soti? Apre 10 an renmen, mennaj mwen kite m l al renmen yon lepè 90 an poutèt byen. Sa w di m la? O, mè wi frè m. Bon m pa gen lajan, lepè a gen lajan, m pa gen lajan frè m. Li bezwen rive rapid. Ou wè kote koripsyon soti? Li wè lepè a chaje kay nan vil la, l marye pou l ka gen nan kay yo tou. Men, se konsa l ye. Depi avanyè lepè a malad, lepè a nan koma frè m, li prèske mouri. Manzè kontan wi frè m dèske lepè a malad. Pa gen istwa. Oh frè m, li konn sa l ap fè wi frè m, li kontan pou lepè a ka mouri pou l ka jwenn byen yo pi rapid. Oh, men se yon radiyès ki mele ak yon grenn pèmèt. Ebyen sa lèzòm di e pa sa Bondye di. Maten an la pandan l pral wè lepè a lopital, te kwè manzè mouri. Sa w di m la? Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Limena a mouri avan lepè a wi. Men l pa janm konnen si gon bagay ki rele kama. Jezi. Gwo bagay wi mesye. Fanatik yo anvayi kòmantè a kite yon mo pou limena a pou mwen silvouplè. Oh oh ou deteryore monchè. Mezanmi souple al abòne avèm sou Facebook Instagram non non an se BS ti on X jan nou wèl ekri nan video a pase abòne avèm sou YouTube tou non an se ti on X.